Hello, hello guys, jodi a mwen tounen back ankò sou chanèl la pou yon videyo ki trè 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 enpòtan. Sitou pou nou menm gason, pou nou menm gason. Ki tit sijè a ke m pote jodi a? Gason yo okipe pitit nou. Mwen pran egzanp lan ak pitit pa m lan. Mwen pran egzanp lan ak pitit pa m nan. Paske, jounen jodi a nou wè anpil jèn fi sibi de konsekans sa. Timoun nan, ou konn renmen ak moun nan, w ap di cheri mwen renmen w, ou renmen moun nan, w ap di w renmen l chak jou. Depi w ap koutize l, ou toujou di l ou renmen l. Men poukisa kou l vin di w li ansent pou ou, Ou di al chèche papa pitit ou, pitit la pa pou mwen. Èske timoun sa menm, timoun nan li reskonsab? Non, timoun nan pa reskonsab. Se ou menm menm ki t al chèche moun sa ki ou fin ansent li, fò w pran responsablite w. Paske, ban m di nou byen, lè ou lage yon timoun konsa nan men yon jèn fi osinon nan men madan marye w, osinon nan men yon moun ou t ap pran plezi, Paske gason yo pou plezi yo, yo fè sèks ak fi kounye a, e pou plezi, e pou bon plezi yo, e depi yo pa konnen gen konsekans dèyè. Men gen konsekans ladan l. Si w pa vle, si w pa vle pou moun nan ansent, w ap pran de prekosyon. Men, si w pa t pran prekosyon, fò w konnen l gen konsekans dèyè. Paske lè timoun sa fèt, Timoun sa w di k pa pou ou a, moun sa menm nan pap travay sitou Ayiti nan peyi nou, nou konnen kòman bagay yo ye. Lè jèn fi a gen, gen jèn fi paran l pa menm konn si l renmen menm, se jis lè l ansent y ap vin aprann ke l te renmen. Men ou menm lè w lage l bay paran, paran sa ki deja pa t genyen, kisa l pral fè? Kisa timoun sa ap viv ap vin devni demen? Le pli souvan nou konn wè pitit touye papa, e pa san rezon non mezanmi. Gen de timoun lè l ap vin aprann ou abandone manman, ou abandone manman l avèk li menm, sitou si se yon ti gason li ye ankò. Sitou si se ti gason li ye mezanmi. Li pa bon mes chéris. Nou sipoze e pran swen pitit nou. Paske timoun nan li inosan. Timoun nan vrèman inosan, li pa konn anyen de sa ou te gen ak paran l. Ou gen papa depi yo kite ak manman timoun nan yo tou bay timoun nan vag non. Toujou pran swen pitit nou. E m big up chak grenn gason ki pran swen pitit yo. Chak grenn gason ki sousye de pitit yo. E nou p ap pèdi sa. Timoun nan demen si Dye ve lè l devni yon bagay l ap di wi, mèsi manman, mèsi papa, m te gen yon bon fwaye. Mezanmi, pa gade sa videyo sa a je, tande konsèy yo, y ap bon pou nou. Konsèy mwen, mwen pa gen lajan pou m ba nou, pa gen anyen pou m ofri nou. Se konsèy mwen ka pote pou nou. M ap toujou vin avèk bon konsèy pou nou sou chanèl lan. Pa bliye abone, pataje l ak zanmi w, fanmi w, pou yo ka tande e pou yo ka chanje de konsepsyon yo. Lè nou wè, lè n ap gade Ayiti nou anpil bandi. Timoun, se jan de timoun sa yo wi. Papa di pitit pa pou mwen. Mwen pap okipe l, lè w pa okipe l la, manman pa konn sa pou l fè l, lage l nan peyi a, nan lari a, l pa al lekòl, li pa gen okenn edikasyon, se timoun sa devni yon gang. Lè yo ba l yon zam pou l kenbe, l pap ezite pran l, paske grangou nan vant pa dous, sak vid pa kanpe. Y ap toujou, l ap toujou fè sa k pa sa. Mezanmi, mezanmi, tande, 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 e m kwè Tout konsèy m pote pou nou yo, y ap bon pou nou, menm ke m ta mouri, menm jan moun yo konn di l, foumi ap pot nouvèl ban mwen, y ap itil nou. Jodi a, chanèl la gen dwa pa evolye jan pou l ta evolye, men li gen pou l evolye kanmenm. Chanèl la gen pou l evolye kanmenm, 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 e m kwè jou sa va rive. E m di nou mèsi, moun k ap sipòte m, toujou sipòte m. Mwen salye nou trè fò e m renmen nou nan non Jezi Kri ki gen tout pouvwa. Se konsèy sa mwen te pote pou nou. Ke lapè Bondye rete avèk nou. Timoun yo pa reskonsab, timoun yo pa reskonsab, timoun yo vrèman inosan de sa k ap pase nan fwaye nou. Mesye yo, pran swen pitit nou, dakò? Okipe pitit nou kòmsadwa. Mèsi bokou.